Sitiyasyon ekstrèmeman grav nan minit n ap pale la a, Prezidan Jovenel Moïse, malerezman, tonbe anba bal. E madanm ni ekstrèmeman grav. Anpil emosyon, nou pa t ka pale pi bonè paske nouvèl la te tonbe tankou yon bonm. Ou ka imajine w. Nan yon videyo k ap sikile egzakteman kote nèg yo ap rantre anndan kay Jovenel Moïse la, ki va pèmèt ou wè. Jovenel Moïse. Jounal espesyal nan okazyon sasinay prezidan Jovenel Moïse, se nan lannwit yè pou louvri maten an. Bob se ris metye a menm, men dabò se yon metye teren, se pa yon metye biwo, donk se yon bagay ki nòmal pou nou, pou ke nou te la maten an. Donk se si ke moun ki dòmi avèk nou pa t swete ke nou la, men se sa metye a. Donk lè w marye ak yon jounalis, ou konnen metye l ap fè a, se yon metye ki mande risk. Donk ou menm fò w epouze w avèk risk yo tou. Guerrier Dieuseul ap fè mannèv pou li rive jwenn nou, men sou wout, li rive fè kontak ak premye minis lan ki avèk li an liy. Guerrier Dieuseul, bonjour. Bonjour Pierre Renel, bonjour Bob C, bonjour tout ekip lan. Rapidman, jan nou di l lan, mwen menm m ap fè dilijans pou ke m kapab rive jwenn nou nan studio. Men avèk nou an dirèk, Premye minis peyi an, Doktè Claude Joseph, pou yon premyè deklarasyon swit avèk nouvèl sa a ki tonbe, ki gen pou wè avèk asasina prezidan Jovenel Moïse. Premye minis Claude Joseph, bonjour. Bonjour Radio Caraïbes, bonjour Guerrier Dieuseul, bonjour Pierre Renel, René, bonjour Bob C, pou wè nou tout tande l. Jodi a menm, a 1 è di maten, 7 jiyè, on gwoup moun yo pa idantifye, ladan yo genyen ki pale espanyòl, genyen k ap pale anglè, yo atake rezidans prezidan repiblik la. Prezidan an blese e sikonbe a blesi li. Madanm prezidan an e prezantman ap pran swen ke kal nesesite paske li menm tou li te pran bal. Prezantman, mwen menm kòm premye minis AI, mwen avèk CSPN nan, mwen vle fè yon apèl a la popilasyon paske nou kondane dabò ak, m te kapab di, barbar sa a, asasina prezidan an, men mwen vle fè yon apèl o kalm ak popilasyon an, akonpanye du reste de CSPN ke nou gen la avèk DG Léon Charles, minis enteryè a, pou m site sa yo sèlman. Sitiyasyon sekirite peyi a, li deja sou kontwòl, lapolis prezantman genyen sou kontwòl yon bon pati nan Petyonvil la, anba lavil la, Palè Nasyonal. E Fòs Ame Dayiti a tou yo kanpe. Donk sa m ka garanti nou se ke kontinite Leta l ap asire e nou rele tout fòs viv nasyon an mete ansanm pou nou kondane ak sa a e chita ansanm pou nou konprann ke peyi a pa ka la paske se de blan, moun etranje ki vin asasine yon prezidan an fonksyon. Donk sa se yon apèl pou m mande tout fòs, tout pati politik nan peyi a kondane ak sa a, ak kriminèl sa a, ak barbar sa a. Mwen vle ankò yon lòt fwa fè yon apèl a popilasyon an o kalm. Sitiyasyon an sou kontwòl. Mwen menm, kòm premye minis an fonksyon, mwen ban nou garanti ke la continuité de l'État sera assurée. Qu'en est-il de lòt moun ki te nan kay la, fanmi prezidansyèl la, ou pale sèlman de madam e madam premyè dam nan, bon prezidan an mouri, epi konsènan ajan sekirite ki t ap sekirize kay la? Pitit prezidan an an sekirite, madanm prezidan ap pran swen ke ka l nesesite. Prezantman, CSPN nan yo reyini pou yo genyen sitiyasyon peyi a sou kontwòl, paske se demokrasi, se repiblik la ki pou pote viktwa. Konbyen manm nan fanmi prezidansyèl la ki te nan rezidans lan? Malerezman, m p ap ka ban nou twòp enfòmasyon. M te vle fè deklarasyon sa a, Bob C, e mwen vle ba w garanti, ou menm ki nan radyo a, ke sitiyasyon an sou kontwòl. Paske mwen prezantman avèk rès CSPN nan, e n ap reyini pou nou pran toutes les mesures qui s'imposent et garantir la continuité de l'État. Mèsi anpil. Kounye a, kote kadav chèf Leta a? Konsta fèt? Premye minis. Donk, vwala, donk, jan Premye minis lan te di, antouka yon deklarasyon petèt tou kout, nou konnen jan de sitiyasyon sa yo tou, li mande anpil prekosyon, anpil pridans pa rapò a sa ki ap difize kòm enfòmasyon, e genyen petèt anpil kout fil ki pou ap fèt, de desizyon ki pou pran, donk nou ka konprann sa, men sa nou dwe konfime Bob, se ke prezidan li mouri e madanm prezidan li blese, l ap resevwa swen, e PM nan petèt pa gen lòt enfòmasyon sou ajan sekirite, sou lòt moun ki te nan kay la, tou senpleman di pitit prezidan an sekirite. Donk petèt se sa nou retni jiska prezan, e apèl o kalm ke l lanse bay tout peyi an pou ke tout moun rete tèt frèt an atandan ke tout fòs viv nasyon an deside, otorite ki petèt la toujou yo deside sou kisa ki pral fèt aprè asasina prezidan Jovenel Moïse maten an vè 1 è, daprè konfimasyon doktè Claude Joseph sot bay la. Mèsi anpil Dieuseul. Donk Guerrier Dieuseul atravè les rues de Port-au-Prince k ap fè jimnastik pou l kapab rejwenn nou nan edisyon spesyal sa n ap genyen pou nou prezante w zanmi oditè. Donk nouvèl lan li konfime, li konfime pou moun ki ap ekri m, donk se konfime e nou sot konfime l ankò, nou te konfime l nan yon nòt e nou konfime l avèk vwa Premye minis AI an, Doktè Claude Joseph, yon ekip nèg ak zam debake nan rezidans prive chèf leta Jovenel Moïse, blòk inè maten an, soti nan lannwit yè swa pou louvri maten an, yo kadriye tout perimèt lan, yo gen kontwòl tout ajan ki t ap bay sekirite lakay prezidan an, ikonpri lè polisye espesyalize, donk pa gen repons ki bay, pa gen polisye jis kote n ap pale a la a ki blese oubyen ki mouri, yo penetre kay chèf leta peyi a, Jovenel Moïse, ou sipoze non sèlman perimèt la gen polisye espesyalize k ap ba l sekirite, men gen yon baryè kanmenm. Gen yon baryè dantre. Ou panse ke, m panse tou ta dwe gen yon moun nan baryè a. Donk, rantre kay yon prezidan e pa menm jan w ap rantre nan yon moulen, e pa menm jan w ap rantre nan yon chan kann, e pa menm jan w ap rantre nan yon jaden. Ou konprann? Donk, yo rive konn kote prezidan an ye, nan ki espas li ye, nan ki chanm li ye, epi asasinen li. Siman, se asasina prezidan an k fè madanm nan touche. Pwobableman yo te nan menm chanm. Epi lòt moun ki te anndan kay la, pou n site pwòp pawòl premye minis la, yo sòti sen e sof. Yo sòti sen e sof. Pwobableman, kadav prezidan an alonje Pèleren, anndan chanm li, epi yo kouri avèk madanm nan, Martine Moïse. Sa vle di ke, akote de tout imaj k ap rive jwenn nou, donk, ou konnen la a nou pa epouze entòks, e kounye a gen yon gran kesyonman k pou fèt. Donk, kijan yo fè rantre nan rantre a, alèz tankou mèt Blèz, e nou konnen rantre kay prezidan an pa janm vid, a, pa janm vid. Èske gen yon atak ki fèt sou polisye ki te nan rantre kay prezidan an? Si wi, nou t ap gentan konnen. Èske gen polisye k blese? Èske gen polisye k mouri? Si wi, nou t ap gentan konnen egalman. Epi, fè tout penetrasyon sa yo, epi tout aksyon fin fèt, epi tout moun rantre o bèkay libreman. Libelibè. Men tou, nan semèn nan, nou te vini avèk de enfòmasyon konsènan bandi FISA ki te vle pran Laboul. E nou konnen Laboul se periferi, se anviwònman prèske imedya, Laboul, kou di Laboul, ou di Tomasen, ou di Pèleren, se vwazen. E nèg yo, maryaj yo te tèlman bèl, nou aprann yo te gentan fouye moun, fouye machin k ap pase, etsetera, tire kote moun te menm pè frekante Taraz la. Men pa lasuit, yo di gon entèvansyon k fèt. Entèvansyon k fèt, nèg tonbe. Men moun nan zòn nan fè konnen ke, kontrèman avèk enfòmasyon k ap sikile fè konnen se yon entèvansyon polisyè, se yon entèvansyon ki te depase entèvansyon polisyè. E yo te menm fè de konprann ke de mèsenè, te gen de etranje ki t ap pale menm lang avèk nèg ki te pale lang sa yo inè maten an. Èske yon bagay konsa te fèt vrèman? Si l te fèt, kiyès ki te gen kontwòl li? Kiyès ki te kòmande yo? Kiyès ki te voye chèche yo? Men ki reyaksyon Leta a te gen sou sa? Ki reyaksyon otorite nan peyi a te gen sou sa? Èske yo te annik bat bravo, yo kontan ke yo vin bay yon kout men, epi san yo pa t rann yo kont tou ke yo menm tou, yo an danje, yo an peril? Donk, nou p ap fè kòmantè ki twò long, ann atandan ke nou jwenn minis kilti ak kominikasyon an, Mesye Pradel Henriquez, pwobableman, ki kòm li menm, li plis metikile nan kesyon kominikasyon, li plis pedagòg nan kesyon mesaj, pòtè de mesaj, kontrèman avèk notre ami PM AI Claude Joseph, nou panse avèk Pradel Henriquez, zanmi oditè, ou menm ki lakay ou, ou menm ki nan machin ou, nan lakou lakay ou, ou menm ki plonje nan enkyetid, ki pa konn si pou monte, si pou desann aprè nouvèl sa a, ou menm ki an tè etranjè k ap ekri nou, m panse ke gen flou ki antoure enfòmasyon an, e fòk gen de detay klè ki bay, e nou swete jwenn detay sa yo nan men minis kilti ak kominikasyon peyi a. Nou swete jounalis de son état, Frantz Exantus, l ap niche pwent kreyon l nan moman n ap pale la a, pou l konpile tout enfòmasyon posib e imajinab, avan nou fèmen edisyon espesyal la, pou l di nou, men sa l tande, men sa yo di, men sa, men sa, men kilè, men ki machin, tèl bagay, èske se avyon yo vini, èske avyon an gentan ale ankò, èske, peyi a, se vre nou konnen. Jovenel Moïse asasinen, men peyi a bezwen konnen le kòman. Ki fè kwa? Kòman e poukwa? Petèt poukwa a n al chèche konnen l aprè, men jodi a la, nan minit nou ye la a jodi a, sa vle di enfòmasyon an manke. Antouka, nou konnen trè byen nan moman n ap pale la a, sitiyasyon an pral agrave nan peyi Dayiti, anpil deblozay ka fèt. Nou pa konnen èske y ap debake tou vin ba nou yon, vin met lòd pou nou, paske prezidan te la, nou te gen difikilte pou n jere sa. Vwa lè l pa la, se si ke bagay la pi grav. Kiyès ki fè zak la? Daprè dènye rapò ki soti e menm primati a di sa, se yon seri de mesye k ap pale espanyòl, ta sanble ki pa ta ayisyen. Men kiyès ki otè kalite zak sa? Kiyès ki oze nan nivo sa pou asasinen yon prezidan anndan lakay li? Se pa premye fwa prezidan ap asasinen nan peyi Dayiti. Se pa premye fwa tou prezidan ap asasinen nan mond lan. Men asasinen yon prezidan anndan lakay li, gen kèk bagay ki mande rewè. Gen kèk bagay ki mande pou n verifye. Men gen anpil temwanyaj ki te konn fèt pou di prezidan ke l ap mouri. E menm mesye le prezidan te konnen tou gen plan k ap fèt pou l asasinen.